Gen plizyè ti bout videyo sou nèt la, sou rezo sosyo yo, ki pa fè twòp enpak paske se Claudine, se Ginette, se Evelyne, pitit madan Kazwèl, ou konprann? Seri de moun ki pa twòp enpòtan nan sosyete a, donk sa pa deranje. Men kounye a la kisa videyo sa yo montre, kisa y ap fè? Se jenn fi k ap goumen pou gason. De jèn fi avèk inifòm lekòl sou yo k ap goumen pou gason. Se de jèn ki anndan yon sal de klas ki ap sikre kò yo. Gen jenn fi, gen videyo se de jèn fi, gen videyo se fi avèk gason. Sa pa deranje pèsòn, tout moun, yo pa menm jije l menm, m pap di li nòmal non. Yo pa menm jije l menm paske moun k ap fè l yo, yo pa gen non, yo pa gen fanmi, yo pa soti nan yon klas eze, ou konprann, e kòmsi m ta di w, moun anba a yo, moun nan katye defavorize yo, moun yo pa wè yo, yo gen tout dwa pou yo fè tout malpwòpte ke yo vle, sa pa deranje. M anvi mande ki sosyete nou vle konstwi? Oudimwens, èske gen yon moun nan sosyete a, èske Ayiti gen yon moun ki ap fòme yon sosyete? Ou konprann? E nou pran nan kou sa chak ane, chak ane pwofesè yo bezwen al fè kou nan kolèj, yo bezwen al fè kou nan lekòl kongreganis, paske pandan y ap pran kòb nan men leta, y ap pran kòb nan men prive tou. Kounye a, kisa yo fè? Yo pran pretèks ke swa yo pa peye yo oubyen yo mal peye yo pou yo fè grèv, epi pandan yo di y ap fè grèv nan leta, epi kounye a la, y al vann lè nan prive. Chak ane se konsa, se pa premyè fwa. E depi lè m pa bezwen sonje non misye ki te vini avèk yon kesyon de dizyèm mwa sou Preval, misye vini avèk yon kesyon fòk yo peye yo dizyèm mwa, fòk yo peye yo onzyèm mwa, fòk yo peye yo douzyèm mwa jiskaske misye rive nan katòzyèm mwa. Fini misye fini li mande bonus, li mande bagay. Depi lè a, depi ane sa a yo, premye Preval la, gen jan de dezòd sa a k ap fèt, e nèg la, l ap travay nan lopital jeneral, li gen klinik li oubyen li gen klinik zanmi l, li pran, li pran lè ladan li. Donk, l ap vòlè medikaman pot nan klinik lan, l ap fè tout dezòd ki genyen, yo pa janm la vre, malad ap mouri nan figi yo, yo pa gen okenn konsyans pwofesyonèl, lè yon moun mouri nan men yo pou ta di w sa ta fwase yo, sa ta ba yo, anyen pa deranje, yo al lakay yo, yo manje nòmalman, yo fè lanmou a madanm yo nòmalman, ou konprann, yo okipe yo tout aktivite yo nòmal. Epi, depi chèk la poko vini, yo an grèv, poukisa? Pou yo pa al travay lopital jeneral, pou y ale nan klinik kote y ap vann sèvis la. Èske gon gwoup moun k ap veye sou sa? Moun nou eli yo, moun ki chwazi moun pou akonpanye yo nan ministè yo, nou konnen moun sa yo se pa eli yo eli, se nome yo nome. Men yo nome apati de kisa? Kisa yo la pou yo fè? Ki responsabilite ministè de la kilti? Ki responsabilite ministè dè min? Ki responsabilite ministè dè kilt? Ki responsabilite ministè de lenteryè? Ki responsabilite ministè di tourism? Avèk Stéphanie nou te wè bèl travay, mwen menm m toujou di sa, se yon dam si m te gen pouvwa nan peyi a m tap nome l minis touris avi, ba l plas sa pou l degaje l fè sa l kapab, sa l konnen pou l ouvè kò l ladan li, franchman. Men apre sa, lòt moun yo, kisa y ap regle? Kisa y ap regle? Ministè afè sosyal, ou gade ou wè 2 jèn fi nan yon sal de klas k ap fè lanmou, lòt moun ap filme, lòt moun ap aplodi, lòt moun ap tchip. Poukisa pa gon gwoupman, pa gon bagay ki pou chita, reflechi, mande men kote nou bare ak sa? Ki sosyete sa? Èske se nou ki fòme l? Kòman nou fè vin gen sa? Nou pa t genyen li. Gon epòk nou pa t genyen l. Ki sa k pase? Gon epòk, inifòm lekòl se yon bagay ki te prestijye. Gen moun ki p ap manje nan lari, ki p ap manje yon kann nan lari avèk inifòm sou li. Gen moun ki p ap kole dan l nan yon marinad avèk inifòm lekòl la sou li. L ap achte marinad la, l ap antre yon kote, l al manje l, aprè sa pou l sòti. Men kounye a la, moun yo al nan rara avèk inifòm nan. Elèv lekòl ou ta dwe gen respè pou li an, se li k a wòch nan men k ap tire wòch sou lekòl, k ap kraze baryè lekòl, k ap tire wòch avèk lapolis. Lè jan de bagay sa yo rive, dwe gon gwoup moun, m pa konn si se leta, m pa konn si se prive, m pa konn si se òganizasyon, m pa konn si se lachanm, men dwe gon gwoup moun ki pou chita, ki pou di, men kòman nou fè akwoche sa nan sosyete a? Kisa k pase? Kisa ki fè ke yon elèv wè yon polisye, li pa respekte l? Poukisa l pa krenn li? Poukisa chak moun wè ti enterè pèsonèl yo a? Pwofesè a al fè kou nan lekòl kongreganis li, epi li mete elèv yo nan lari ap manifeste pou li. Poukisa medsen yo, poutèt leta pa peye yo, yo chwazi touye pasyan yo? Lè pasyan an li bò kote w, ou fè kòmsi w pa wè l, ou kite l devan pewon w ap mouri, bagay sa yo, se ou k touye li. Paske si w se yon pwofesyonèl, yo aprann ou ke se lavi dabò. Se kote imen an dabò, se pa yon kesyon de kòb. Si w pa la moun nan mouri ok, men moun nan ap soufri devan je w la paske w an grèv, paske w antre an grèv, yon kesyon de ogmantasyon de salè, ou di mwens paske yo dwe w, paske sesi sela, paske w vle konn fè yo konnen w se yon gwo doktè, paske ou vle fè ògèy ou pase avan, ou kite moun ap mouri devan pewon lopital ou pou 100 goud. Fanm ansent ap akouche l pa ka jwenn moun pou delivre l pou anyen paske w an grèv pou lajan. Men lè sa fèt nan sosyete a, nòmalman tout sosyete gen enègimèn, ap toujou gen stil bagay sa yo k ap fèt, men lè li fèt, se pa pran pou nòmalize l. Fòk gon gwoup moun ki pou chita, ki pou di non sa a pa nòmal e fò n fon jan pou nou remedye. Elèv la nan manifestasyon la kouto nan valiz li. Èske se t on elèv? Poukisa nou kite malandren ap antre nan mitan nou si nou pa kosyone yo? Si se pa elèv wi. Elèv avèk wòch nan men, elèv la tou mache avèk bagay pou mare nen l, pou mare figi l, bare je l, e sitwon ni, paske l konnen l pral goumen avèk lapolis, y a pral voye gaz sou li, men kòman pou l fè, men taktik, eksetera. Kisa k pase? Kisa k pase? Gon lòt videyo kote ke se te direksyon lekòl la menm ki fè pwogram nan, m kapab di l konsa, kote ke gen yon animatè a mikwo nan men ni k ap rele moun vin danse, kiyès ki danse pi byen. Men nan tout dans lan, kisa ki te enpòtan, se moun ki ka gouye pi byen an. Tout prestasyon l te chita la, nan pi bèl gouyad la, nan pi bèl bwase senti an. Men, si l fèt, li se yon rezilta. Li se yon rezilta. Sa ki antre anndan sal de klas la, li sòti nan ti sourit la. Se mouvman ti sourit la ke nou kosyone, ke nou aksepte, ki vin bay li anndan lekòl la. Ti sourit, kote fi ap foure bagay anndan chouchoun yo. Se sa ki kòmanse anndan lekòl la la, kote de fanm ap fè lanmou, kote nèg la chita, l ap bay, l ap fè yon lòt moun chita sou li, kote yo te kenbe yon pwofesè k ap amize l avèk yon elèv, yo fè videyo li. Tout sa li soti la, nan ti sourit. Ke tout moun wè l nòmal, paske yo nan lari, se vagabon ak vagabòn. Men je an l ap pran l, l ap monte l nan sèvo a, e sèvo a li menm li pral etidye l, li pral rann li akseptab, aksesib ak tout moun. Ki sosyete nou vle fòme? Èske genyen on gwoup moun ki la ann Ayiti pou fòme sosyete? Lè majistra entèl di Kathleen Flon, Kathleen Flò, padon, Kathleen Flò t al koud drapo pou pa pou Kolonbi, m p ap fè manti sou li, pou Venezyela. Ou konprann? Nan peyi k ap mache yo, on moun ou fè on manti konsa, w ap jwenn on apèl k ap mande w pou demisyone. Osi senp ke sa. Gen bagay ou fè l nan peyi k ap mache yo, e se sa k fè yo se peyi k ap mache, se paske gen seri de bagay yo pa aksepte, gen bagay lè yo aksepte l, yo konnen l pral fè enpak sou sosyete a, yo konnen li gen bagay yo pa dwe pèmèt yo. Yo ba w fè yon diskou envestiti, tankou majistra, tankou direktè jeneral SMCRS la, ou bay sa kòm diskou, pita fò w fè yon diskou pou w remèsye moun yo, pou w ale. Ou rete kòm mè Taba, on diri tonbe nan jodi, moun ap bote l, li sou tout rezo sosyo, si demen si Dye ve, ou pran mezi kont li, ou dwe ale. Pa oblije gen yon moun ki pou di w sa. Moun, kote y ap bati peyi, kote yo konnen y ap bati yon sosyete, kote yo bezwen moun gen egzanp, gen pwofil de yon moun a swiv, gen seri de bagay yo pa aksepte. Ou se animatè, ou gen mikwo devan w, ou konnen w gon pèp k ap swiv ou, ou konnen ou gon gwoup moun w ap reprezante. Ou bay sa kòm rezilta. Ou pran mache Kwabosal, ou monte l jouk Miyami, pou ap layite kò, fè estera, monte jipon w, desann pantalèt ou, fè lòbèy. Lè w fini, fò w jwenn yon moun ki di w mèsi, depoze kle a la, al lakay ou. Respekte tèt ou, respekte moun, respekte enstitisyon e tout sa ke Ayiti ap viv kounya la a, kesyon ranmase diri atè, kesyon pran fè tou rego al vann nan GS, kesyon nèg ap rache mi a men yo pou kraze kay, pou bay dekonb, pou yo ka jwenn fè pou y al peze, oudimwens pou yo fè yon ti kòb, eksetera. Tout sa se rezilta pi gran yo. Se paske nou pa gen pwofil ankò. Nou pa gen moun pou n swiv ankò. Gon ekip moun se vandu yo ye, yo t ap vann yon mesaj jodi a la, epi lè yo devan fèt akonpli a pou yo fè sa yo te konn ap di a, yo fè yon lòt bagay. E kounye a la, men ni. Se li ke n ap peye la, se li ke n ap vann la. Pandan n ap radote, nou pa vle moun pibliye foto oubyen videyo moun ki mouri. M panse ke imaj sa yo pi sal toujou. Anndan yon sal de klas, pou gen sa, ou di mwens nan lari, 2 fanm ap goumen pou yon nèg, a inifòm sou yo. N ap vann sa kòm imaj. Pa gen yon moun ki di anyen sou li. Pa gen yon moun ki di, mezanmi, pa mete sa sou entènèt, sesi, sela. Men si w te montre yon mò, wou! Kè yo gentan fè yo mal. Pandansetan, lari Pòtoprens sal, Ayiti sal, pa gon moun ki wè sa. Pousyè depi 12 janvye kouvri tout kay sou Ayiti. W ap gade bagay yo, men bagay yo mal reprezante, bagay yo lèd. E envestiti Jovenel, m panse yo t ap fè yon bagay Channmas, Channmas toujou rete jan l ye a lèd. Chak sa yo, yo gon mesaj wi ke yo pote, yo gon bagay yo di. Nou menm an Ayiti, nou sèlman wè epi tout bagay fini. Men aletranje, chak mo ou di anndan yon fraz, li gen enpòtans li. Chak jès ou fè, kòl ou mete pou al nan yon reyinyon, li gen mesaj ke l voye sou ou. Jan w te kwafe w, li gen yon mesaj ke l voye sou ou. Ok. E entèlokitè la li li gen kapasite pou l dekripte mesaj sa w voye a. 2 elèv lekòl k ap goumen nan lari l gen mesaj li voye. Li pa yon aksyon, se yon reyaksyon. Li se reyaksyon avèk sosyete ke pi gran yo vle vann nan. Pran fòm kò nou. Konn kisa ke nou vle bay. Mete moun qu'il faut à la place qu'il faut. Se pa paske moun nan zanmi w oubyen paske l te mennen kanpay pou ou pou w mete l tout nenpòt kote epi lè l rive kote a l pa ka bay anyen. Jiska prezan se Jovenel ou tande ki a goch ki a dwat ou pa konn ki kote premye minis lan fè vwa pou lòt minis yo kisa y ap regle? Kisa majistra peyi a ap regle? Majistra yo ap regle. M konn pou chanm nan yo menm y ap pale franse. Men kisa majistra yo ap regle? Nou kole nan kesyon bradchèn fò n fò n netwaye l. Alòske se tout lari Pòtoprens ki lèd. Se tout lari Pòtoprens ki sal, ki plen pousyè. Gon ensekirite ki monte lè l vle, ki desann lè l vle, e kòmsi w ta di w lapolis sa l pa gen kapasite pou l jere jan de bagay sa yo. Èske se kapasite l pa genyen ou di mwens se chans li yo pa ba li? Èske gen moun ki twò lou k ap jere kesyon ensekirite a ki fè ke pye lapolis la mare l pa ka bay rezilta? Ayiti dwe fèt. Ayiti dwe fèt. Pandan nou kole n ap regle bagay ki pa regade nou, nou kole nan ti pyès, nou kole nan, nou konn tout fèt ki genyen Ozetazini, nou konn Black Friday, nou konn sesi sela, nou konn, m pa sonje non yo. Lakay dwe fèt. Li pa dwe refèt paske mwen pa konnen li te fèt on fwa. Men lakay dwe fèt. Li dwe fèt avèk moun. Li dwe fèt avèk moun ki gen karaktè, moun k ap reflechi, moun ki ka di wi, moun ki ka di non nan moman wi ak non an li dwe tonbe a. Se te Jean Etcher Hyppolite mezanmi.